Sa k ap fèt la? M ap swete nou byenvini nan platfòm Challenge Tech la. Nan platfòm sa n ap jwenn Smart Tech 2.0 tire Challenge epi n ap jwenn Smart Creole Tech tire Challenge. Alò, men sèvis ke l bay yo nan sektè enfòmatik la. Nou pral pale de biwo a distans sou Windows. Ok, biwo a distans lan, l ap ba w opòtinite, pa egzanp, ou gen dwa pran kontwòl yon òdinatè ki nan menm rezo ak òdinatè w ap travay sou li a. Ok, sa sa pral sinifye, ou gen dwa nan yon etaj, ou gen dwa nan premye etaj, epi gen yon lòt ki nan yon dizyèm etaj anlè. Si w pa vle deplase al travay sou machin sa, ou gen dwa pran kontwòl li avèk sa w genyen nan men w lan la. Ok, lè pou nou konfigire sa, bon montre nou ki stil. Ki jan l fèt, tankou la m sou òdinatè sa la. M gentan konfigire l sou pa m nan, m ap tape C, epi l ban m koneksyon biwo a distans. M egzekite li antanke administratè. Epi, w ap genyen fenèt sa la. Sa vle di ke sa, si w konnen non yon machin ki sou rezo w la, w ap mete l. Non machin nan. Pa non sesyon an non, paske lè w ap wè nou sou sa la, sa se non sesyon. Oubyen adrès IP l. Sa se adrès IP yon machin ke nou pral pran kontwòl li ak distans. Apati de moman nou mete adrès IP sa la, si nou pa konn adrès IP a, nou fè Windows plis R, nou tape CMD. Lè nou tape CMD, la nou tape IP config. Menm jan ak sa la, li vin bay enfòmasyon sa, machin sa ke m ye a. Lè ke nou jwenn adrès IP sa a, avè l, nou kapab pran kontwòl machin sa a distans, ok? Men adrès IP machin nan, men pasrèl pa defo, sa se adrès router a. Se la pou nou konnen adrès IP ki la. Ok, la nou vin pran pasrèl la. La, sa n ap ka fè, sa se yon lòt machin ke m mete la. Donk, an okirans, adrès IP m jwenn nan la, se adrès IP machin ke m ap travay sou li an la. Donk, sa ki vle di ke se menm fason an pou nou, se menm fason an pou nou kapab jwenn si nou pa konnen adrès IP a. Bon, la m konn adrès IP machin sa a, m pran l de tèt. Sa vle di ke m te gentan wè adrès IP a sou lòt machin nan, donk m ap vin fè koneksyon la. La, l ap mande modpas pou koneksyon biwo a distans lan. Pa kont, sa pou nou konnen tou, si ke nou pa gen yon modpas sou sesyon òdinatè a, nou p ap ka pran kontwòl li a distans. Enperativman, tankou sa se itilizatè a, TAF, epi pakèt CCID sa a, fòk nou gen yon modpas. Si pa gen modpas, li pa bon. Donk, m mete modpas pou li an. La, nou fè sa. Nou fè wi. La, nòmalman, nou sanse ouvri sis, donk la, sa se lòt machin nan. Sa se biwo lòt machin nan. Nou adrès IP a parèt la. Ok, donk, pandan ke nou fè sa la, m pral montre nou kijan pou nou fè sa. Nou pral deplwaye yon Windows Server. Nou gen dwa lòt kliyan tou, menm jan, menm pwosedi ou konfigire l avèk Windows kliyan, ou kapab fè l avèk Windows Server yo. Ok. Donk, nou menm nou pral chache VMware la, nou pral virtualize yon machin pou montre nou kijan pou nou konfigire Windows biwo a distans sa la. N afiche sa la. Ok, la nou genyen VMware Workstation, ok, ki pral pèmèt nou kreye machin nan de A a Z. Men, m kwè ke mwen gen yon ti pwoblèm la. Pwoblèm ke l genyen an, m pa kwè gen ISO sou machin sa. Donk, li pa tèlman konplike. Li pa tèlman konplike, sa n ap fè, m kwè m te gen youn la. M ap chache kote li a pou m kapab mete l sou biwo a, pou m al deplwaye l. Ok, pou n al deplwaye tankou sa la. Kòmsi nou pral moute yon machin an virtualisation. Donk, moun ki konnen yo, bon, yo konn kisa m ap pale a. Men moun ki poko konnen yo, m ap esplike sa fason pou yo ka konprann. tak. Avèk imaj ISO sa la, avè l m pral monte machin sa. Donk, li ka pran yon ti tan pou l fin kopye. Donk, n ap ba l tan pou l fin kopye. Pandan se tan, n ap pale de Challenge Tech lan. Lè ke nou sou YouTube, ok, nou nan sektè YouTube la, men chèn Challenge Tech lan. Ok, la, bon, m fin upload 2 videyo deja. Donk, lè nou rive la, nou wè ke se yon chèn ki tou nèf li ye, li poko fin, li poko gen abòne. Men pa kont, la, mwen epengle travay ke Challenge Tech gentan fè deja nan domèn enfòmatik lan. Sa se paj Facebook lan, e la se chèn YouTube lan. Nou klike sou li, nou pral sou youn nan chèn ke Challenge Tech gen anndan l, ki se nòmalman Smart Tech 2.0 Challenge. Sou chèn sa gen anpil videyo ki gentan fèt deja sou domèn enfòmatik lan. Ok, pandan ke la, nou gen dwa abòne la, e n ap jwenn paj Facebook lan tou, sa se Instagram nan, Twitter, Pinterest, epi gon sèvè Discord pou chèn sa. Si mwen retounen back sou platfòm Challenge Tech la, nou pral gade kote n ap wè yon chèn ki rele Smart Creole Tech. Sa se videyo ki fèt inikman an kreyòl ki sou li. Ok. Donk la koneksyon an ti jan lan paske gen anpil mouvman sou li pandan ke lòt la sa n ap kopye a la biwo a distans lan fini. Nou wè ke la 25 minit li di nou pou nou tann. Men n ap tann se n ap fè yon tann jiskaske l rive jiskobou pou n kapab vini pou n koumanse fè li avèk VMware Workstation apre pou n al konfigire biwo a distans lan sou li. Bon, sa se fè. Bon, la pa gen anpil abòne tou. E sa se tout videyo Smart Creole gentan fè sou chèn sa deja. Ok, pandan ke nou wè sa konsa, epi nou genyen paj Facebook lan tou. Paj Facebook lan, n ap jwenn aktivite ke Challenge Tech gentan fè deja nan domèn nan. Donk la, n ap klike sou Facebook lan la, paske m epengle yo. A pati de moman ou sou chèn, ou sou platfòm Challenge Tech la, ou ka wè tout lòt ke Challenge Tech gentan fè deja. Tankou la nou sou paj Facebook lan. Nou wè kote n ap jwenn si n bezwen pran kontak osi. N ap just la yo n ap jwenn kontak. Sa se nimewo kote w ap ka mete an kontak ansanm avè m. Sou WhatsApp osi. Ou gen tout mouvman yo la. Ok. Epi tou si nou enterese, genyen machin, tankou òdinatè sa la li menm ki se yon Apple, yon MacBook Air. N a wè konfigirasyon li, pwosesè, ekran 13 pous. Gade pou wè, li pa tèlman gwo, li gen 8 giga RAM epi 256 giga okte SSD. Vwala, epi nou gen tout sa yo la, se son de machin ke n ap kapab jwenn. Donk sa se Windows. Ok, men se mak machin nan, bagay sa nou wè se yon pwosesè i7 ke li ye, 8 giga RAM, 256 giga okte an SSD. Òdinatè biwo, se di Windows 10. Ok, HDMI, sètadi ke machin sa, si w ap pran enfòmasyon sou li, nou wè ke li, ou gen dwa konekte l an HDMI osi, plis ot. Si nou vle, nou menm just klike epi pou nou wè, se menm tip machin yo ki la. Wi, sa se yon laptop ki se yon Acer Aspire. Epi, vwala, men konfigirasyon, tout sa yo se pwodui ki n ap kapab achte sou platfòm Challenge Tech la. Tout sa yo se òdinatè. Bon, la osi gen yon boutik ke m ap lanse la osi ki pral jwenn vètman, kaskèt, anpil lòt bagay. Men m poko fin prepare sa. Lè m fin prepare li, m ap mete kote pou n al gade si n gen pwodui n bezwen achte, n ap just achte li epi y ap livre l ban nou lakay nou, trankil, epi n ap just peye pa entènèt, epi, ok. Epi gen anpil videyo osi ke n ap kapab jwenn nan sa la. Sa se yon videyo m kwè ki pale de Cisco. N ap konfigire anpil bagay sou ekipman Cisco yo. Bon, sa yo se foto bagay ki gentan fèt deja. La, nou wè ke nou gen yon playlist hardware, nou gen 3 videyo ladan li. Si ke nou ale nan sektè hardware la, n ap wè kote m ap fè yon ekip operasyon. Donk sa se yon videyo kote m ap mete pat tèmik sou pwosesè an. Ok, m kwè ke ISO a fin kopye, vwala. La nou wè ke sa la nou pral kreye machin nan. Sa se yon sèvè ke nou pral fè. Men sou Windows 10 kliyan yo, se menm jan nou fè l. Donk nou fè create a new virtual machine, n ap tou kreye yon machin nan vityèl. E nou lese l sou typical. Epi lè nou rive la konsa, nou wè sa seleksyone. Epi n ap tou install disk image file. Donk nou seleksyone sa epi n al chache e imaj ISO nou an ki se Windows Server a 2K19 la, Windows Server 2019. Epi n ap di ke I will install the operating system later. Ok, paske si n lese l la konsa, l ap fonksyone wi, men sof ke l ap pran idantite machin fizik ou an. Paske lè w ap fè vityalizasyon, fò w fè atansyon avèk machin fizik lan. Nou fè next. Bon, la se yon Windows ke l ye, se pa Linux. N ap seleksyone Windows isi a. Windows 10 64 bit. Bon, n ap tou gade pou nou wè si nou te ka mete lòt bagay. Nou wè ke nou jis a Windows Server 2016, 2019 la pa reprezante la. Bon, n ap kite l sou sa. Sa, nou pa gen pwoblèm. 64 bit, se pwosesè a, n ap mete isi a Windows Server 2K19. Ok, sa se non virtual machine sa. Epi la n ap kite, n ap, pa kwè, n ap mete mwens giga paske se pou fè tès lan. Sa se espas stokaj disk lan. Ok. Lè n ap mete yon machin, si nou mete yon disk 1 teraokte sou li, ou 500 giga, ou la, se la ke nou kapab chwazi sa la, nan virtualisation. N ap mete 20 giga, paske nou pa bezwen anpil. Ou nou va mete 25 giga. Pi nou mete store virtual disk as a single file. Nou retire l sou multiple file la. Ok, nou fè next. Apre pou n al konfigire Windows Server. E pa gran choz an swa, hein. N ap wè sa. Men fòk mwen montre nou deja de A a Z. Donk n ap fè customize hardware pou n al mete lòt paramèt. Bon, la se memwa, nou wè l gen 2 gigaoctet, nou pa bezwen tout sa. Paske machin m ap itilize a la, l pa tèlman gen anpil resous, donk m oblije fè atansyon ak resous ke m ap pran la. Sa se pwosesè, n ap kite l sou yon sèl kè, nou pa bezwen 2 kè, 3 kè, paske pwosesè sa pa genyen anpil bagay. Epi, nan lektè DVD a, sa se lektè DVD ou gen sou machin nòmal ou an, w ap pral koche use ISO image file. Nou pa, n ap retire l sou itilize, sa se si nou kite sa koche, l pral itilize lektè DVD machin fizik la, machin reyèl la. Donk, ok, nou seleksyone sa, epi nou pral chache ISO an dezyèm fwa, nou sere l ladan. Ok, epi lè nou fin fè sa, nou ale nan kat rezo a. Li an NAT pa defo, donk la, l pral jenere yon lòt rezo. Nou ap mete l sou rezo pa nou an. Nòmalman, n ap mete l sou Bridge, epi ke n ap kite l sou rezo ke m ap fè a. Paske gen pwosedi pou n aktive biwo a distans lan sou lòt rezo, men gen lòt konfigirasyon pou nou fè. Ok, donk, nan ka sa, jodi a, se jis machin ki nan menm rezo a n ap fè l. Epi lè nou fin fè sa la, epi lòt yo, bon, n ap kite sa yo konsa. Si nou bezwen, nou gen dwa fè lòt mouvman, kat son, kle USB, enprimant ou display. Bon, n ap fè close, lè nou fin fè sa la, nou p ap mete l nan lang segman. De tout fason, swiv chèn nan pou nou wè, pou nou konprann aktivite sou sa. Lè nou fin fè sa, tout sa se non machin nan, sa nou te ekri talè a. Men kote l pral stoke disk li yo, vèsyon an, se vèsyon ipèvizè a, ki se workstation nan. Sa se vèsyon lojisyèl ki pèmèt nou fè sa. Operating system, Windows 10, 64. Ok, epi hardware la, nou mete 25 giga pou li. Nou mete 1024 MB, 1024 megabyte, ki vin ba nou 1 gigaoctet. Epi bridge, nou lese kat rezo an otomatik. Sètadi ke sèvè DHCP rezo nou an pral bay machin virtyèl sa yon adrès IP nan rezo ke nou ap itilize a. Epi la se other. Pa bezwen al nan sa. Donk nou fè finish. Lè ke nou fè finish, machin nan fin kreye. Lè nou fin kreye, kounye a la, li rete pou nou al lanse, pou nou lanse machin nan. Pandan ke nou la, nou gen dwa fè, nou fè startup guest, epi nou gen dwa klike dirèkteman la, epi oubyen la. Si nou klike la osi, sa va le faire. Ok? Power on this virtual machine. Donk nou klike la dirèkteman, lage. La, nòmalman, si ke l pa demare an otomatik, li genyen yon konfigirasyon. Fòk nou apiye sou F10 la, tou depan de machin nou an. Pou l al pran ti tan. Sa se ipèvizè a k ap bay pwoblèm. Ok, bon, n ap apiye sou, vwala, bon, la. Nou oblije restart li paske nou pa gentan apiye a tan. Paske souri a, lè w wè souri a konsa, fòk ou apiye sou, fò w klike yon fwa pou ka jwenn aksè, pou ka gentan apiye sou bouton sa l di w press any key to boot from CD or DVD. Sa vle di nou, fòk nou gentan apiye sou yon touch pou l kapab boote sou lektè DVD a ki gen Windows Server a ladann nan. Donk, kòm nou pa gentan fè l la, li voye nou lòt kote. Donk, nou oblije restart machin nan. Restart guest la. Nou fè restart. N ap kite li. Si ke bagay, n ap klike yon fwa sou souri a, epi n al chache F12. Montre nou premye astis lan. Mwen se F12. Ok. Yè m rive nan sektè sa la kote m ye a la. Sa se lòt mouvman. Si m te bezwen fè enstalasyon apati yon rezo, m t ap pral la. Men nou menm n ap fè l apati de lektè DVD a. Nou apiye yon fwa. E nou wè li pati. Donk la fòk nou apiye sou yon touch. Bon, ok. M gentan apiye sou touch la. Li demare sou DVD a. Sa vle di ke Windows Boot Manager. Donk la nou wè nou gen yon Windows Setup ke l detekte ladan li. N ap apiye sou klavye a yon fwa, antre. Ke enstalasyon an demare. Enstalasyon an demare. La n ap fè swivan. Pandan ke nou fin fè swivan, la nou wè enstale mentnan. Apre pou n al konfigire biwo a distans lan. Se pa yon bagay ki tèlman konplike li ye. Donk, gen lontan m t ap reflechi m fè yon tutoriel konsa, donk m tou pwofite montre nou kijan pou nou deplwaye yon ISO. Pe enpòt ISO ke li ye a, la nou wè pou Windows, n ap wè pou yon lòt sistèm apre. Donk la, gade, la nou jwenn ke se yon Windows Server Standard Evaluation, nou gen dwa kite l konsa. Men la, li di nou, si n kite sa konsa, ok, l p ap ban nou entèfas grafik la. Si n fè sa, opsyon sa li menm, li enstale anviwònman grafik la. Se anviwònman grafik la ke nou pral enstale. Men pa kont, se yon Windows Server Standard ke li ye. Nou menm, nou gen dwa chwazi sa, data center a, men n ap pran evalyasyon an pito. Kòm se yon tès machin sa pral ye. Nou pa bezwen al nan data center, nou fè swivan. Ok? Nou wè sa li make la. Cette option installe l'environnement graphique Windows complet. Ok, donk nou fè swivan. Nou aksepte kontra sa. Si nou pa aksepte, nou p ap ka fè swivan. Ok? Si m konseye nou li li, paske nou gen dwa mete si se yon mizajou n ap fè, men n ap just fè install uniquement Windows. Ok, enstale inikman Windows. Epi nou fè sa, epi men disk di an detekte. Si nou ta bezwen kreye, pa egzanp, fè patisyone disk sa la, e n ap klike sou nouvo, epi n ap mete valè 25 giga, si n ap fè l fè 3 ti disk di a 8 giga, n ap kapab, se la ke n ap kapab fè l. Bon, se pa but tutoriel la. La, n ap fè swivan. Nou disk sa seleksyone, nou kite l seleksyone. Nou fè swivan, la, l pral enstale sistèm nan sou disk sa la. La, enstalasyon an koumanse. Sa la, fòk li rive a 100%, nou wè la 0%. Paske apre tout sa yo, nòmalman, lòt opsyon sa yo, se yon bagay ki prale vit la. Nou wè li pati, li a 1%, fòk li rive a 100%. Bon, ok. Nou wè ke la, operasyon an 97%. La, li a 100%. Donk la, pral fè yon checking ankò la pou sa yo la. Nòmalman, sa yo sanse ale vit fè. Installation des mises à jour en cours d'achèvement. Sa yo, nòmalman, sanse pase vit fè. Ok, la tout bagay fini la. Windows pral redemare, li di nou. La redemaraj la fèt. Donk la, kòm se machin tès, bagay sa nou wè menm Windows poko aktive sou machin sa la. Donk nou gen pou nou wè sou lòt la, sou sa n ap deplwaye la tou, nou pral wè aktive li, men tutoriel la pa, se pa but la sa. Pi teknik m ap montre nou pou n aktive Windows yo, bon, l pa fin komòd. Donk mwen oblije retini m sou sa la. Donk nou tann tout bagay fin demare trankilman. Nòmalman la, l ka pran yon ti tan, hein. Paske machin ke m fè, machin vityèl sa sou li, se kòmsi m rajoute, bon, nou konn, nou gentan konprann mouvman yo. Se yon òdinatè m kreye, men sof ke li an vityèl, li pa an fizik. Donk òdinatè sa nou pral aktive biwo a distans Windows la sou li. Ok, lè nou rive nan etap sa la, men non itilizatè a, ki se administratè. Pou lenstan sou Windows Server yo, pa defo se sa, se sesyon sa. Men pou sesyon sa, nou oblije mete yon mo de pas. Ok. Si nou fè tèmine, nou dwa kite l konsa, epi nou va, men pou Windows Server yo, nou oblije mete yon mo de pas. Donk, ki enteresan, paske si w pa gen mo de pas sou sesyon sa la, ou p ap ka aktive, ou p ap ka konekte sou machin sa an biwo a distans. Donk nou tou mete li la. Donk sou kliyan yo, nou konnen nou gen posibilite fè, sou kliyan yo, nou pa mete modpas pou itilizatè yo, men sou Windows Server yo, nou oblije mete modpas pou itilizatè n ap kreye yo. E an lokirans, pa defo, modpas pou administratè a. Donk nou fè la, donk la, sa k fè sa, se jis ke modpas la pa kòrèk. Le mot de passe ne respecte pas les règles. Donk, dikou la, n ap chwazi youn ki kapab respekte règ la, paske m p ap menm montre nou, paske modpas pa montre. Ok, si n fè tèmine aprezan, nou wè ke modpas la pase. Donk, machin sa li menm, n ap kapab enstale Koneksyon an, nou prèske fini, hein. Nou prèske fini. Donk la, se, vwala. La, nou wè ke pou nou antre sou Windows Server yo la, fòk nou fè CTRL epi Alt Gr, nou kenbe yo apiye, epi nou apiye sou Insert sou la plupart des machines. Ok? Hop. La sesyon an antre, l mande nou modpas la. Chanje li paske m pa chanje li pa pou ouvè. Non. Attendez le service de profil utilisateur. Bon, la nou wè ke ekran pa fin kòrèk. Pandan ekran pa fin kòrèk, nou gen yon aktivite pou nou fè, pou nou kapab rann ekran an laj, menm jan avèk ekran òdinatè sa ke m ap itilize la. Donk la nou wè ke gen yon ti bòdi la, nou pral retire l. Pou sa, nou gen pou nou enstale VMware Tools. Lè ke nou fin demare òdinatè a konplètman, paske donk, mwen nou kijan pou nou enstale l tou. Bon, sa n'a rien à voir pa avèk koneksyon a distans lan. Sa se jis ke si w ta bezwen, ou fin enstale yon Windows epi ou wè ekran an konsa, ou ta bezwen ekran an laj menm jan avèk ekran òdinatè nòmal ou an, ou oblije enstale VMware Tools lan. La, se pa sistèm d'eksplwatasyon an, se lojisyèl ki pèmèt nou fè l la, e ki se hyperviseur a. Donk, men biwo Windows Server a. Donk, nou wè tras nwa sa la, nou pral retire li. Nou pral rann ekran nòmal. Donk, pou sa, nou gen dwa tape nan sektè VM nan. Epi n al nan sektè VM Tools, Install VM Tools. Nou klike sou li. Epi la, gon ti notifikasyon k fè isi an la. La, l ap pral chache mouvman yo. Nou tann ke l fini, nou wè ke li gen kèk koneksyon. Nou wè ke lektè a monte la. Nou klike sou li yon fwa. La, notifikasyon ke l te di nou an la, se jis si nou te vle machin nan aparèt sou rezo a, bon, nou oblije kite wi, paske bon, e pa bi tutoriel la. N ap egzekite setup lan. Nou egzekite setup VMware Tools la. Aprè n ap wè, lè VMware Tools fin enstale, n ap wè bò nwè sa a, l ap disparèt. La, CD ap enstale. Pandan se tan, ta di sa la, nou gon 6 prepwosesis nou vle pou nou fè sou sa. Bon, m pa rantre nan sijè sa pou le moman, paske m poko gen machin kòrèk, kòrèk ki pou montre nou sijè sa yo. Se tankou machin sa, nou gen dwa sèvi pou yon template, sa vle di ke chak lè nou ta pral bezwen yon machin Windows Server nan pou nou fè eksperyans, nou t ap jouk pran sa, nou fè yon clone li, nou klone li, nou t ap ka itilize l. Pou sa, fòk nou fè yon sysprep pou nou chak lè nou fè, nou diplike li pou idantite machin nan kòrèk. Donk la, VMware fin enstale. Donk la, an jeneral, li ka pran yon ti tan apre pou ekran parèt jan li ye a. Donk, nòmal. Donk, laplipa di tan tou, nou gen pou nou oblije fè yon redemaraj apre pou nou wè ke bagay nwè a disparèt. Donk la, se gestionnaire serveur a ki bon, pa sa bi tutoriel la jodi a. Ok. Sa se la mentnan setup VMware tool la vrèman enstale. Lanse. Lè ke l fin lanse la, lè w wè nou rive la, nou fè swivan. Epi nou lese l sou tipik, nou te vin mete konplèt, nou lese l sou tipik. Epi nou fè enstale. Aprè pou n al konfigire biwo a distans, pou nou wè kijan pou nou konfigire biwo a distans la. Ok, VMware Tools sa li menm, anplis rann lekran an tou laj, l ap pèmèt nou kopye fichye depi machin fizik lan sou machin vityèl la. Ok, si w pa enstale VMware Tool la, se yon operasyon k ap ka fèt tankou w ta gen yon fichye sou machin fizik lan, ou ta pa bezwen l sou machin vityèl la. Etan sou biwo a la a distans sou li, w ap just pran l ou kopye tankou sou òdinatè nòmal. Se youn nan operasyon VMware Tools ban nou lè n fin enstale l. Si m ta bezwen pran yon fichye la, m ta mete l sou Sou machin sa m pa t ap kapab. Ok, nou wè ke enstalasyon VMware a fini. Nou fè tèmine. Lè nou fè tèmine la, li di nou fòk nou redemare òdinatè a pou paramèt yo antre an kont. Nou fè wi. Bon, la nou oblije tann ankò paske la l pral redemare. Sa se nan sektè vityalizasyon an ke nou ye la. Donk, si nou te gen yon machin ase pwisan, ou ta pral redemare vap 2, men bon. Nan ane k ap vini yo la, n ap jwenn tutoriel pou m esplike nou sa kòrèkteman, byen bon ti mamit, pou nou mèyè fè kòb nan domèn enfòmatik lan tou. E pa sèl lòt nasyon, e pa sèl lòt moun ki gen dwa fè kòb ladan l, nou tou. Fòk nou poze nou, nou konprann bagay yo, nou pa fè tèt cho, trankil, epi rantre nan mouvman pou nou ka konprann, pou nou fè ekip lan tou. Ok. E la nou wè fè ensè. Si wè ke Ok, nou wè la ekran pi laj ke jan ke l te ye an. Nou gen opòtinite pran fichye depi lòt bò, mete la. Depi fonksyon VM Tool la fin òganize. Bon, la, n ap pase, n aktive biwo a distans lan sou òdinatè sa. Tankou la, m ap travay sou yon lòt òdinatè a distans ki fè ke m pèmèt m kreye yon lòt òdinatè an vityèl pou m kapab pran li a distans. Men pou sa, fòk nou konfigire. La, si m eseye, pa egzanp, si m al chache adrès IP e sèvè sa, m fè konbinezon touch Windows plis R la, epi m ap tape CMD la. Nou pral wè ki adrès IP. Wè la nou nan sesyon administratè a. Nou tape ipconfig. Pi la, nou wè ke kat Ethernet 0, men adrès IP l jwenn nan. Donk sa se adrès IP 25 lan. E si ke nou ta di ke pandan ke m sou machin 40 lan, li menm osi li gen fonksyon biwo a distans lan. Pou montre nou ke se tout yon plezi istwa biwo a distans lan. Ou gen dwa sou yon òdinatè epi w ap travay sou plizyè òdinatè. W ap kopye fichye sou lòt, w ap kopye lòt bagay sou lòt, w ap fonksyone sou yon lòt. Epi la osi, moun gen diferan, si yo bezwen fè atak sou yon rezo, y ap gen difikilte paske yo nan yon anviwònman vityèl. Bon, la, n ap retire non machin sa, n ap mete adrès IP nou, adrès IP sèvè a ke nou te wè ki se te 25 ke l ye. Nou mete 25 la. A, m ap ban m 48. Nou mete 25 la. Ok. Nòmalman, li sanse di nou bwèt paske la l ap eseye konn paske nou poko aktive biwo a distans lan. Démarrage de la connexion à distance. Depi w wè l pran tan konsa, sa vle di nou ke l pa jwenn kontak avèk lòt machin nan. Paske l poko konfigire pou sa. Machin sa, biwo a distans lan konekte sou li. Atansyon, paramèt ke m pral montre nou la, fòk nou fè l sou tout de machin ke nou bezwen pran kontwòl a distans. Si nou bezwen pran kontwòl yon machin a distans, fòk nou aplike paramèt sa sou tout de machin yo. Si youn gen paramèt la aplike sou lòt la, li pa aplike, ebyen, l ap ba nou sa l ban m la. Le bureau à distance ne peut pas se connecter à l'ordinateur distant pour l'une des raisons détaillées ci-dessous. Accès au bureau à distance n'est pas activé. La, l di nou deja l pa aktive, ou òdinatè distans lan, li etenn. Aprè, fòk òdinatè a limen pou l kapab detekte l. L'ordinateur distant n'est pas disponible sur le réseau. Donk la, mwen, m konnen òdinatè a disponib sou rezo a e ke li pa etenn paske se sou machin sa, nou wè ke l limen la. Donk se fèt ke nou poko konfigire l. Bon, nou pral wè pou sa. Pou sa, li gen plizyè fason. Li gen fason sa tou senp. Nou prale sou sèvè a, se yon sèvè ke l ye. Nou tape isi a. Nou ale nan jesyonè biwo a, jesyonè sèvè a. Nou lanse li. Nou tann jesyonè sèvè a pou fin lanse. Paske la nou pral voye yon lòt paramèt. Nou wè ke machin nan pa gen anpil resous, se sa k fè l ap pran tout tan sa yo. Ok. Lè nou rive la, nou wè nan tablo de bò la. Nou ale nan segman sèvè lokal la. Nou rive la. Sa se sou Windows. Sa se yon fason nou gen dwa aktive sa. Nou wè bureau à distance, inconnu. Li ale inconnu. La nou wè ke l dezaktive. Nou te gen dwa aktive l la dirèkteman. Epi dezyèm fason ke nou kapab ale fè sa, nou klike sou sa la, paramèt. Ok. Epi nou tann nou rive la, nou ale nan sistèm. Epi nou wè isi a la, bureau à distance, nou ale ladan li. Nou wè ke li dezaktive, nou aktive l la. Apre ke nou aktive l, n ap kapab pran kontwòl machin sa a distans. Ok. Swiv byen pou nou fè mouvman si nou bezwen. Donk, osi, yon lòt teknik, men m espere, m pèsi sou pano de konfigirasyon an. M al nan sektè sistèm sekirite, m al nan sektè sistèm nan. Epi lè nou rive la, nou gen paramèt sistèm avanse. Donk nou klike ladan, nou ale nan utilisateur à distance. Nou klike isi an. Epi ne pas autoriser cet ordinateur, enfin voilà, la connexion à distance sur cet ordinateur. Donk sa, sa vle di ke la, nou pa bay, nou klike sou autoriser la connexion à distance à cet ordinateur. Bon, nou menm, nan tout fason ke m montre nou la, n ap eseye tout, hein. Kòm se yon tutoriel ke li ye, fò m ba nou nan bon ti mamit. Donk nou pral nan paramèt la. Epi n ale nan accueil, bon, n ap tann la fin kòrèk. Nou ale nan accueil, nou ale nan système, nou ale nan bureau à distance, epi nou aktive l la. Nou fè, voilà, nou fè confirmer. La, fòk nou konfime sa. Bon, la nou wè ke la li aktive. E si nou fè yon tès, yon premye tès, pandan ke nou sou machin sa, nou pral fè yon tès. Isi a nou wè, nou teste. Ok, la nou wè ke l detekte otomatikman. La sa nou kapab fè, n ap mete non itilizatè ke nou bezwen, se administratè a. Mete administratè. Epi nou mete modpas ke nou te mete a. Paske pou m di nou, si nou pa t mete modpas, nou pa t ap kapab aktive biwo a distans lan. Nou gen dwa memorize enfòmasyon yo la. Men m ap, bon, se tès n ap teste, nou p ap memorize. La, gon pwoblèm sou, ok. Pwoblèm nan, se sa ke l ye. Nou wè ke m fè yon fot nan administratè. Atansyon, ba yon jan. Itilize yon lòt kont. Epi n ap vrèman make itilizatè administratè ki se administratè. Fò n fè atansyon. Epi nou mete modpas pou itilizatè administratè. Epi la, si nou fè konekte, la, li ban nou sa. Lè l ban nou sa la, nou wè ki sa se enfòmasyon ke nou gen dwa li. E anpil lòt mouvman. Donk nou fè wi. Si nou fè ne pas afficher sa, l pral anrejistre ankò, nou fè wi. Nòmalman, an tout lojik, nou sanse konekte nan pa lontan sou sèvè a a distans. Se konsa ke nou konfigire biwo a distans sou Windows. Donk la, si m esplike nou chema la, m sou yon òdinatè. M pran kontwòl yon òdinatè ki gen VMware sou li. M enstale Windows Server sa ke m sou li la ankò a distans. La, m aktive biwo a distans lan, kon la m ap travay, ou ka fè mouvman sou li. Kòm sa se yon sèvè, vwala. Tou senpleman, nou wè ke li poko aktive. Vwala, se senpleman sa nou gen pou fè. Bon, sa se yon lòt tutoriel ke l ap ye. Ok, lè ke nou fin fè sa la, si n al gade nan paramèt sistèm nan pou nou wè sa ki koche, nou sonje nou te wè, nou te di ke nou pa otorize òdinatè a konekte sou li. Vi ke nou aktive l dirèkteman nan fason pli senp lan, si n al nan sistèm e sekirite, epi n al nan sistèm, epi nou ale nan paramèt sistèm avanse, epi nou ale nan itilizatè distan, nou wè ke olye ke sa la, nou koche l la, li parèt dirèkteman. Ok. Autoriser que la connexion des ordinateurs exécutant le bureau à distance avec authentification, on est là. Recommandé. Donk, se sa ki seleksyone. Pou si nou te bezwen seleksyone itilizatè ke nou vle ki konekte sou li, ou sa nou pa vle, n ap just fè sa la, epi nou chache non itilizatè, kòm se yon sèl itilizatè ki sou sa. E vice versa. M gen dwa, la, kòm koneksyon an deja konfigire, m gen dwa sou òdinatè sa, epi m pran kontwòl yon lòt òdinatè a distans. M gen yon lòt sèvè sou machin sa la, m pa bezwen li limen. M ap eseye avèk machin nòmal la. N ap fè koneksyon a distans pou nou lanse li. Nou wè l parèt la. Nou gen dwa lanse li an administratè, nou fè yon klik dwa, nou fè exécuter en tant qu'administrateur. Nou gen dwa klike sou li. Lè konsa n ap klike etan nòmal, m lanse l antan k'administratè. Nou gen dwa fè parèy. La, si nou vle, nou gen dwa mete non òdinatè a. Ok? Si n ap fè yon back sou sa la, nou wè se adrès IP machin sa ki parèt. La, se tout yon teknik. Si n ale nan biwo a distans la la, nòmalman se adrès IP machin la k parèt. Kouman pou nou mete non òdinatè a pou ke nou pa wè adrès IP sa, se non an ke nou wè. Donk sa n ap fè nou menm. Bon, sa n ap fè, n ap fè sa sou òdinatè sa, n ap kite sèvè sa, nou fin enstale li. M montre nou kijan pou nou fè li. Olye ke se adrès IP sa ki prezante la, n ap montre nou kijan pou nou kache adrès IP sa, pou nou wè machin nan parèt etan kon non. N ap close, vwala, nou close biwo a distans sou sèvè a. Kounye a, nou sou machin kote ki gen VMware a, kote nou pral montre nou kijan nou chanje non machin sa, ki se yon kliyan. Nou fè paramèt. E pano, nou pral nan pano de konfigirasyon sèt fwa si. La, gon yon bagay ki sanse ouvè. Nou ale nan sistèm e sekirite, epi sistèm. Lè ke nou rive la, ok, swa nou ale nan, nou gade sa, nou ap kite isi a konsa la, nou ale paramèt, modifier les paramètres. Hop, nou pral chanje non òdinatè. PC7, sa se non òdinatè sa la. M te gentan renome l. Mentnan, si m ta vle renome non machin sa la, nou fè modifier. Nou wè sa se PC7. M ap mete PC8, pa egzanp. M mete PC8. La, se non machin nan m chanje. Pou kapab konekte a distans sou li, pou wè non an parèt la, fò w chanje non an dabò isi a. Lè ke nou lese l nan yon gwoup, nou poko mete domèn, sa se yon lòt tutoriel ke l ap ye. Nou fè ok. An tout lojik, machin sa a sanse redemare pou l kapab anrejistre non an. Nou fè ok. Nou fè fèmen. Li mande nou pou nou redemare pou l anrejistre paramèt ke nou sot fè a la. Nou fè redemare. Donk, non sèlman nou p ap gen koneksyon a distans la ankò. An fen de kont, se sou machin sa ke m ap fè tutoriel ansanm avèk nou. M di nou ke se yon vrè plezi. Bagay koneksyon a biwo distans. Donk, lòt machin nan redemare. La, m p ap kapab fè biwo a distans sou li ankò paske l ap redemare. Lè l fin redemare, nou pral pran kontwòl li. Men n ap mete non ke nou te mete PC8 sou li an. Se fason sa pou nou kache adrès IP a k parèt nan ba a. Nou p ap kapab konekte sou li, sou biwo a distans. Bon, se lojik, li te di nou sa talè a. Bon, mwen, se sa m toujou fè. M klike dwa, m lanse l etanke administratè. Nou gen dwa efase sa pou nou mete non nou te bay machin sa a, n ap ka konekte sou li a distans. Men, nou gen dwa osi fè koneksyon la paske adrès IP a parèt sou li. Men nou menm, m ap montre nou kijan pou machin nan parèt avèk non li, pa avèk adrès IP a, paske lè ou montre adrès IP rezo konsa, l pa fin kòrèk. Men kòm se tutoriel, se videyo tès ke m ap fè ansanm avèk nou la, bon, m kite li, men, e, bon, rezo pa m nan, m fè yon fason, m pwoteje li yon fason, m kite, menm si yo wè l, p ap ka fè anyen, men nou menm, fòk nou fè atansyon. Donk, la, nou te mete PC8 pou òdinatè a. Nou met PC8 lan, nou fè koneksyon. Nòmalman, l sanse detekte li. Sa l di nou la? Op, bon, lè l di nou sa la, fòk nou verifye non an. Wè, fòk nou al verifye non an sou, m ap mete adrès IP a pou m ale pi vit. M pa bezwen al leve al sou lòt machin nan. Li parèt la. Kòman sa, li di nou PC 8 pa. Ah, ok, poukisa PC 8 la pa parèt? Se paske lòt machin nan li menm li gentan dekonekte sou rezo a. Fòk mwen al konekte l alamen. Sinon, men sa lè l pa parèt, se sa l di nou. Menm avèk adrès IP a, li di nou sa. Sa vle di ke l pa jwenn li sou rezo a. Li pa detekte entènèt sou lòt. Ok, la, lòt machin nan m konekte l sou rezo a. Donk, m ap refè PC 8 la, paske l konekte, paske l pa detekte l sou rezo a. PC 8. Hop. Wè, la l mande nou non itilizatè pou nou kapab konekte, paske la PC 8 la, se non an, dabitid se sou adrès IP nou te konn konekte, li te ba nou non an otomatikman, men la nou chanje, nou di n ap konekte pa non òdinatè a, la l mande nou non itilizatè. Mwen, non itilizatè pou machin sa, taf, epi 1, 2, 3, 4, 5. Sa se non itilizatè a, n ap mete modpas pou itilizatè sa. Paske m di nou, si n pa gen modpas sou sesyon yo, nou p ap kapab fè sa. Nou p ap ka konekte a distans sou li. E hop, nou fè wi. Nou gen dwa tou anrejistre enfòmasyon sa, n ap tou fè l pou pwochèn fwa. Hop. La, nou wè, nou pa wè adrès IP a, nou wè se PC 8 la ki parèt. Nou pa wè nòmalman, dabitid, si w fè l avèk adrès IP a, se adrès IP a k ap parèt la. La, se non an ki parèt, non òdinatè, non machin. Men kijan pou nou kache e adrès IP, vwala. Bon, tutoriel la rive nan fen. Donk, ret branche pou lòt tutoriel di menm jan. Epi, Smart Creole Tech salye nou. Gen anpil lòt tutoriel k ap vini nan domèn enfòmatik la.